Bon, yon gran bonjou a tout moun ki ap koute kanal Remèd Natirèl. Semèn pase a, m te fè yon bon rale sou yon plant ki rele malba. Se plant sa, nou te fè yon bon rale sou li. E m voye foto a, n ap ka rive wè foto plant lan ke m voye pou nou ka rive wè fèy la kòman li ye. Paske gen anpil moun ki pa rive jwenn non plant lan an kreyòl. Mwen menm mwen te fè yon rechèch sou afè non plant lan paske gen anpil moun ki voye, gen anpil moun ki abòne nan kanal la ki di m yo pa konn non plant lan. Bon, m ap di yon bagay premyeman sou afè abòne a. Yon moun lè w abòne nan kanal la, sa e pa pou yon kòb li ye, gratuit li ye. Paske gen moun ki te mande m èske Gon moun ki abòne ki di m èske yo pap mande l kòb pou sa. Non. Lè w abòne nan yon kanal, yo pa mande w kòb pou sa. Tout sa w fè nan entènèt, lè yo mande w, lè w wè w dwe peye pou yon bagay ou pral fè, yo pa kite w fè l. Nenpòt sa w pral fè, operasyon w pral fè nan entènèt, depi se pou kòb ou dwe fè l, lè w fè klik kote w dwe kòmanse pwosesis lan, yo tou di w bay nimewo kat de kredi w. Sa se lè w gen pou w peye pou yon choz, nenpòt choz w ap fè nan entènèt. Men depi w gen aksè w fè l, yo pa mande w kòb, konnen w pa gen kòb w ap peye. Pa gon kòb moun peye pou w ka rive abòne nan kanal la. Se sèlman ni tou konpayi a pa pran okenn kòb nan men w pou abòne nan kanal la. Sèlman, kote w wè ki make a s'abonner a, w ap kote k wouj lan, ki ekriti ki an wouj lan, ki make s'abonner, si moun nan an Ayiti ou ye w ap wè l di s'abonner. Si moun nan se nan yon lòt peyi li ye, l ap di nan lang peyi moun nan ye a. W ap fè klik la, lè w fè klik, depi w wè koulè a chanje, ou abòne nan kanal la. Tout e videyo m ap voye sou remèd natirèl yo, w ap resevwa yo. Gen yon erè kèk moun ki abòne fè. Lè w fin abòne, sou kote w te abòne a gen yon ti klòch, ou dwe peze ti klòch lan. Lè w peze ti klòch la, m ap ka rive wè kiyès moun ki abòne yo. Paske pafwa m ap voye salye moun ki sou kanal la, k ap tande kanal la, k ap swiv kanal la. E lè m ap salye moun sa yo, m ta renmen konn kiyès m ap salye. E ti klòch la gen anpil moun ki pa peze l. Lè w fin abòne, ou fin peze kote k di s'abonner a, peze ti klòch lan. Ok, gen anpil moun ki di yo pa jwenn e non plant lan. E non plant lan yo pa ka jwenn li. M pral voye kèk foto pou nou. Sou afè plant lan, m pral voye foto plant lan pou nou, pou nou ka wè fèy la pi byen. Epi m pral ekri nan deskripsyon videyo sa, m pral ekri non syantifik plant lan. Nan rechèch mwen, mwen jwenn non syantifik plant lan. Men m pa jwenn non an an kreyòl. M ap voye non an an anglè tou. Pou moun k ap viv Etazini yo, m konnen m gen plizyè e moun ki abòne ki ap viv Etazini. Moun sa yo k ap viv Etazini yo, mwen jwenn non an an anglè. Nan deskripsyon an, a anba ou anba tit lan, w ap wè kote mwen m pral ekri non syantifik plant lan, malba, epi m pral ekri l an anglè. Mwen jwenn li an fransè tou. An fransè yo di l mauve. Yo di l mauve an fransè, m sispèk sa fè yo di l mauve an fransè, se paske plant sa, lè li kòmanse grandi, li kòmanse fè flè, flè yo se mov yo ye. Gen 2 malba, gen youn ki bay plant mov, gen youn ki bay plant jòn. Malba ki bay plant jòn nan li menm, e atè li trennen. E tankou yon pye joumou li ye. Li trennen atè konsa. Lòt ki bay mov la, li pa trennen atè, li menm li kanpe. Men toulède bon pou sa, toulède bon pou emoyid. E m pral di pou tout bagay, malba a li bon pou tout sa w ka, tout sa w ka fè a malba. E kisa w dwe manje, lè yon moun gen emoyid, kisa w dwe manje, kisa w pa dwe manje. Paske lè yon moun gen emoyid, Pandan w ap bwè malba a, gen anpil bagay ou pa gen dwa manje. Konsa tou gen anpil bagay ou ka manje. Paske mwen menm, m te piti anpil lè m te fèt genyen l nan paske gen anpil moun ki te di m pa ka manje, sèlman soup pou m bwè. M te kòmanse ap m fè yon semèn ap bwè soup, m vin trè piti. M vin piti tankou yon ti dwèt. Pa konsekan, e n ap gad, nou pral gade pou nou wè ki kote m pral di tout sa w ka manje yo, tout sa w pa gen dwa manje yo. Men sèlman gen peyi, yo vann li menm lè w pa jwenn fèy la konsa, ou pa jwenn pye plant lan, gen peyi ki vann li sèch konsa. Sèch. Anpil plant isi, gon kote, kote yo vann choz pou manje pou moun ki fè dayèt yo, w ap jwenn anpil, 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 anpil plant, w ap jwenn li sèch. Epi plant ki sèch lan, lè w ap itilize l, li fè menm efè a avèk plant ou wè ki vèt lan. Se menm efè l fè. Pa konsekan, gen peyi w ap jwenn li konsa. Moun k ap viv ann Ajantin, k ap swiv videyo a, k ap viv ann Ajantin, ale nan yon kote ki di dietética, di ou bezwen malba, w ap jwenn li. Ann Ajantin, w ap jwenn li agogo nan dietética. Nan lari, gen anpil kote w ap jwenn li nan lari. Men si w pa jwenn li nan lari, mwen menm, m pa t kòmanse avè l nan plant lan konsa. E pa t vèt la m te itilize. Se sèch lan m te itilize paske m pa t ka jwenn vèt lan. Ebyen se konsa w ap ka rive ale kote sa w ap jwenn li, kote ki vann dayèt yo. Moun ki pale anglè yo k ap viv Etazini yo, nou menm nou sove paske li genyen mo a, ou konnen kreyòl la yon ti jan vyèj, e sa vin fè e gen mo nan kreyòl ou gendwa poko ka jwenn. Oubyen bagay la gendwa egziste, men e o nivo entènèt, ou pap fasil jwenn li paske trè souvan gen anpil choz ou pa jwenn nan entènèt nan kreyòl paske kreyòl la yon ti jan vyèj e se sak fè sa konsa. Men kanmenm an nou pran yon ti pasyans. Ann ale kounye a nan kisa yon moun e poukisa e malba bon. E map di sa tou si yon moun ann Ayiti, mwen gen yon moun ki abòne sou kanal la ann Ayiti ki voye yon mesaj pou mwen ki dim konsa li gen yon moun li ki trè grav nan dosye sa. Nan dosye ki gon emowoyid kap ravaje l. E opere yo mande pou l opere, kounye a l poko gen kòb pou l opere, se ta yon bon bagay pou l ta itilize fèy la. Mezanmi map di nou sa, si gen yon moun ki Ayiti, ki ap swiv kanal la, ki pa ka jwenn fèy la an Ayiti, malgre m pral voye foto a, l pa ka jwenn li, M pa gen pwoblèm pou m eseye fè yon kalkil pou li, pou m di l, pou m ale nan yon kote ki vann malba sèk konsa, kote ki vann bagay pou dayèt. Mwen se yon ti pake konsa m te achte. Yon bèl pake l ye. Yon pake konsa ou ka fè nenpòt 3 te. 3 te avè l epi 3 tranpe. Pa konsekan, mwen menm, m pa t achte anpil. M pa t achte anpil non. M te achte sèlman e 4 pake m te achte an total. M te achte 4 pake. Apre 4 pake a, bon sa se youn nan 4 pake a ki rete, m itilize 3 pake. Pa konsekan, e pa anpil m te itilize pou m te rive trete a. Si yon moun ap viv ann Ayiti, ou vle di m sa, voye yon, fè yon kòmantè nan anba videyo a, oubyen m pral kite kontak mwen tou, e m pral kite mail mwen, ou ka ekri m yon mail, si w bezwen pou m ka fè w konnen, fè yon kalkil pou ou, e pou m wè konbyen kòb sa ka koute w, si mwen menm m ta rann ou sèvis, m ta achte 4 pake konsa, konbyen l ap koute w, epi si m ta si m ta peye e yon kote ki fè transfè de isi a Ayiti, m ta mande konbyen kòb m ap peye pou yo voye, pou yo pou m voye sa ba ou Ayiti, 4 pake konsa ba ou Ayiti, m ap rann ou sèvis lan. M pral achte l pou ou, m poste l pou ou, epi ou menm ki avèk ti malad ou Ayiti, w ap pran l w ap itilize l. Li pa enposib tou, si nan moman an fèy sa yo poko sèch, m mete kèk ti fèy ladan l pou ou menm pou w wè kòman fèy la ye, malgre m pral voye foto fèy la. Sa vle di, m ka rann ou sèvis lan, m achte l pou ou, m poste l pou ou, paske gen anpil konpayi isi ki pote bwat, bon, e pa gwo gwo bwat non, e pa menm jan Etazini ou ka voye bwat pèpè, non, e pa menm bagay, men kèk ti bwat ke ou voye senp ti choz. anvlòp, yon seri de ti choz piti. M pa konn konbyen kòb sa ap koute. Sa vle di m ka al pran enfòmasyon pou m konnen konbyen kòb sa ap koute si m ap voye 4 pake konsa. Epi m panse 4 pake a moun nan ap ka rive trete. E pandan ke m pral di kisa moun nan dwe manje, kisa w pa dwe manje lè w genyen emowoyid. Kisa ou pa dwe manje? Lè w gen emowoyid, tout bagay ou wè ki fèt tankou sosis yo. Lè m di tout bagay ki tou long yo, ki tankou sosis yo, ki tankou andwi. Tout bagay ki gen fòm sa yo, andwi, andwi, ou pa gen dwa manje andwi, e sosis, tout sa ki gen fòm sosis ki tou long konsa, pa manje yo. Bagay sa yo se bagay ou pa gen dwa manje lè w wè ou genyen emowoyid. Konsa tou, ti bonbon, yon seri de bonbon dous, bonbon sèl, yon seri de ti bonbon, ou pa manje yo. Yon seri de bagay sirèt, bagay sa yo pa manje yo. Diri, farin, pa manje yo. Pa manje, pa chaje kò a manje pen. Tout sa yo se bagay ou pa gen dwa manje lè w wè w genyen emowoyid. Tout bagay ou wè ki ka, ki pèmèt ou gwo. Paske lè w gen emowoyid kote ou malad la se anfle l anfle. Se anfle l anfle. Gen yon seri de manje lè w manje yo, yo anfle w. Sa vle di kote sa k anfle a, l ap vin pi anfle lè w ap manje bagay sa. Lè w ap manje farin, l ap vin pi anfle. W ap manje pen, l ap vin pi anfle. W ap manje bon, ti bonbon, sirèt, w ap manje bagay, sa yo rele fwomaj. Tout bagay sa yo pa manje yo. Ebyen se kounye a m pral di kisa ou dwe manje. Pou alkòl, pa bwè alkòl nan moman sa. Si gon remèd pou ta bwè, gen alkòl ladan l, pa bwè l. Kounye a, m pral di w kisa ou dwe manje. Sa w dwe manje lè w gen emowoyid, ou dwe manje anpil viv. Anpil viv, anpil fèy. Sitou sa yo rele epina a. Epina gen fib ladan l. Ou ka manje epina. Tout lòt fèy yo nèt manje yo, men manje epina pi souvan. Ou wè grenn yo tou? Manje yo. Lè m di grenn yo, an nou pran egzanp, pistach pa ou ka manje pistach la, men pa manje l twòp paske pou akoz de grès lan. Men tout grenn yo ou ka manje yo. Ou wè tout bagay ki mawon yo, bagay ki natirèlman yo mawon yo, tout nèt gen fib la ladan yo. Ki bagay ki mawon ki gen fib la ladan l? M ap ba w egzanp. Patat. Patat gen fib la ladan l paske, e menm di gen fib la, eskize, patat gen fib ladan l paske li, tout sa k mawon yo, yo gen fib ladan yo. Fib, lè m di fib, yo gen e patat, berejèn, tout sa yo nèt yo gen fib ladan yo. Tout sa k mawon, yon bagay ki mawon natirèlman e mawon, ou mèt manje l paske l gen fib ladan l. Bagay ki pa mawon ki gen fib ladan yo, se kisa yo ye? Tankou bannann ou mèt manje fig bannann anpil. Lè w gen emowoyid manje anpil fig bannann. 4, 5 fig pa jou, voye l moute. Si w pa ka gen, si w pa gen kòb ou pa jwenn li, men manje yon fig omwen. Si w manje yon fig pa jou, sa pa yon pwoblèm, men si w manje plis pa jou, li pi bon toujou. Mwen menm, e gon ti sè m ki te konseye m, m pa konn si l enskri sou kanal la, li te di m bwè nan maten fè po pouri bannann avèk lèt. Koupe bannann nan mete l nan yon blenndè epi mete lèt ladan l e ou pa bezwen met sik ladan l pa met sik, sik la se yon tèt chaje li ye, pa met sik. Lè w gen emowoyid pa manje anpil sik, pa manje anpil sèl. Manje nòmal. E pa met sik ladan l paske lè w ap fè yon ji blennde e bannann avèk lèt e ou pa bezwen met sik paske bannann nan dous li tou dous e chak maten m te konn fè sa m mete yon 2 grenn bannann nan blendè epi mete lèt ladann epi mete yon ti dlo mete kantite dlo m wè lè m blende l l ap rete dous epi m fè sa chak maten e lè w fè sa chak maten tou l ap ba w w ap rete an bòn sante paske bannann nan se pa sèlman Malgre nou gen yon bon rale pou nou fè sou afè bannann spesyalman, bannann nan se pa sèlman e pou emowoyid non. Li ede w anpil lè w gen emowoyid. Men, li menm li gen spesyalite pa l tou. On lè se on jou pou nou pran pou nou pale plis de bannann. Men, manje anpil bannann, e manje bagay mawon yo, e lòt bagay ki pa mawon ki genyen fib ladan l, se avwàn. Avwàn nan, si w se yon moun ki gen emowoyid oubyen w te konn gen emowoyid, pa janm manke ti avwàn ou lakay ou. Fè yon jan pou toujou gen ti avwàn ou lakay ou, kada chak fwa ou ka rete, ou ka fè yon ti labouyi avwàn lè w pral dòmi, oubyen yon ti labouyi avwàn nan maten kòm dejene, oubyen lè w pral dòmi, lè w fin manje tout manje ou ta dwe manje yo aprè midi, avan lè poko ou pa ka manje a rive, ou gentan pran yon ti labouyi avwàn, mete ti kanèl ladan l, kanèl ki mawon, e sa ou mete l, ou bwè l, bwè ti labouyi avwàn ou souvan, mete lèt ladan l, epi w anfòm. Malgre dosye lèt la gen anpil ti pale ladan l tou, men mete lèt ladan l ki anfòm. E an jeneral mezanmi, se konsa, e m pa gen anpil choz m ap di sou e sa, pou sa w ka manje, sou sa w pa gen dwa manje. Epi, ki pou lòt bagay e malba a bon? Pou lòt bagay malba a bon li menm, ou wè lè w wè w gripe, ou ka bwè yon te malba. Paske li amelyore grip lan, li amelyore tous. Si w konstipe, ou ka bwè te malba. Dabò, lè w gen emowoyid la, ou konstipe tou. E kòman w ap bwè te malba a si w gripe a? Bon, nou wè m yon jan byen bagay paske li fè anpil fredi isi aktyèlman. Malgre m anndan kay la, m pa renmen itilize fou, malgre m anndan kay la, m santi fredi. E lè w gripe, se lè m ap pale de grip la, m panse a sa, paske gen anpil moun ki gripe isi aktyèlman. E nan videyo espanyòl mwen fè a, w ap wè m pale de grip lan. Lè w gripe, ou vle bwè malba, kijan w ap fè l? Se bouyi yon lit dlo, mete plizyè fèy malba oubyen pran yon pati nan sa, mete l nan yon po, epi w bouyi dlo a, ou vide l sou li epi w bouche l pandan 15, 20 minit, epi aprè sa ou bwè l avèk myèl. Bon, si w pa gen myèl pou w bwè l, w ap reziye w bwè l ak sik la, malgre sik lan pa bon. Si w ka bwè l a sèl, oubyen yon ti kras sèl, oubyen si w ka bwè l konsa, oubyen si w ka met, si w jwenn myèl la menm se sa nèt. Met yon ti myèl ladan l epi w bwè l. L ap amelyore tous lan, l ap amelyore grip lan. E yo itilize malba tou nan o nivo chimi, paske gen krèm, sa krèm yo fè pou makiyaj, bon m p ap di krèm pou makiyaj, krèm pou po, paske se youn nan bagay ki pèmèt moun nan pa gen pli nan kò l, nan figi l. Yo itilize malba tou paske malba fè efè sa. Yo mete malba a nan krèm chimi yo fè, mete malba a nan krèm, yo fon jan yo prepare l, yo mete l nan krèm, yo gentan bouyi l, yo pran dlo a, yo mete l nan krèm yo ap fè a. Epi ki pèmèt yon moun ki ta dwe gen pil pli, menm lè l gen laj, ki gen pil pli nan figi l oubyen pil pli nan kò l, sa pèmèt moun nan pa gen pil pli sa yo nan kò l. E sa yo fè pou e pa makiyaj non, moun yo konn pase nan figi yo pandan m pa chonje non l, e yo itilize l tou. Bon, an jeneral pou krèm ki bon pou pli, lè moun gen pral gen pli nan kò. E apa de sa, yo konn itilize malba a tou pou lè moun gon bèt ki mòde w, kounye a ou santi bagay la ap pike w, l ap anfle tout kote a. Malba a menm lè w t ap bwè l, li mèt yon fwa pa semèn ou bwè l, men lè w bouyi l ou pase dlo sa kote l ye a. Tout enflamasyon ou genyen nan kò w, aprè de emowoyid, tout enflamasyon ou gen nan kò w, paske malba se yon anti-enflamatwa li ye. Tout enflamasyon ke w genyen nan kò w, ou ka itilize malba. Bouyi, bwè, epi pase kote w wè k anfle a. Pou enflamasyon an li menm, se pase kote k anfle a. Menm lè ou pa bezwen bwè anpil, li mèt yon fwa pa semèn, men chak jou ou gen dwa bouyi malba, e fè l byen nòmal epi pase l kote ke yon flè a. Pandan tout jounen an ou ka pase l tanzantan ou pase l. Lè w fin benyen, anvan w benyen ou pase l. Lè w pral pase, lè w pral kouche ou pase l. Pase l kote w wè k anfle a. E sa trè bon pou enflamasyon konsa. An gwo, e sou gagann ou, si gagann ou ap fè w mal tou, ou ka bwè l. E lè nou t ap pale de, an jeneral, nou sot pale de sa w dwe manje, sa w pa dwe manje. An jeneral, se konsa ou itilize malba. Se pou tout bagay sa yo malba bon. M pral kite non malba a pou nou an anglè. Epi m pral kite non malba a tou e an fransè. Bon, m di deja se mauve. Epi m pral kite non syantifik malba a. Lè m di non syantifik, sa m vle di? Li pa enposib non pou jwenn malba a. Gen kote ann Ayiti ki vann yon seri de plant. M ap pale kote ki gen moun ki etidye. Gen kote moun ki etidye, ki vann plant, oubyen ki vann plant sèch konsa. Ou gen dwa ale, ou di men non syantifik plant sa, gon plant m bezwen, men non syantifik li. Moun ki li menm ki etidye a, l ap konnen ki plant wi. Depi lè li kwè non syantifik la, l ap di an sa e tèl plant. Pa konsekan, m pral kite non syantifik la pou nou, epi m ap kite non fransè a, epi m ap kite non an anglè a, m ap ekri l nan anba tit lan pou nou, epi n ap wè l, nou ka kontinye chache l. Aprè sèvis m di m ka bay, m ka voye sa pou yon seri de moun Ayiti, pou moun ki te voye di m, gen moun nan k ap soufri anpil la, pou afè plant sa. E li pa ka jwenn Ayiti a. Oubyen ki gendwa an Ayiti, li pa konn non l, epi li pa ka rankontre avè l. Plant lan, lè l kòmanse grandi, pa bliye m di, e fèy li yo vè konsa, men e flè a, li mov. Gen yon lòt malba, e plant, e flè a pa mov, flè a jòn, men li menm li trennen, li kouche atè. Trè souvan li gen 5, flè a gen 5, 5 e ti tèt ladan l. Youn isi, 2, 3, 4, 5 ti tèt. Tankou yon etwal li fèt tou. Prèske li prèske fèt menm jan a fèy la. Men li menm li plis e tankou etwal paske li gen 5 tèt nòmal. Flè jòn nan, sa ki sa grandi jòn nan. An jeneral, se konsa mezanmi, e moun ki ta toujou renmen koute videyo sou afè plant natirèl, E pa bliye abòne sou kanal la pou chak videyo ki genyen pou toujou resevwa l, pou tout nouvèl ki genyen sou afè remèd natirèl pou ka toujou resevwa l, pou ou ka depanse mwens kòb nan doktè ke ou ap soufri ou pa ka trete. Ebyen an gwo se konsa e m ta swete tout moun ki abòne yo peze ti klòch lan pou m ka wè kiyès pou m ka salye tout moun ki abòne sou kanal la. E si nou renmen remèd natirèl yo, bay bay like lan. Like e an fransè, m panse aime yo ap mete men m pa konn abitye wè l. M panse aime yo ap bay men w ap wè dwèt lan, like lan e abòne a bò sa, like lan bò sa. W ap wè dwèt lan ki fè konsa, w ap fon w ap fè klik sou li, epi sa vle di ou renmen videyo sou afè bagay natirèl.